Rejwenn nou devan Palè Nasyonal. Paske pa gen kouri jodi a. Nou te di l, y ap asime l. E jounen jodi a nou pran anpil gaz. Men jodi a nou kanpe pou n goumen paske nou di nou p ap ka pase tout vi nou ap manifeste nan lari a. Jodi a, li klè ke Jovenel pa deside vin demisyone. Misye di klèman, il faut ke san pèp la rive anba gòje l anvan l kite pouvwa a. Èske nou pare pou nou tout mouri? Wi! Èske nou pare pou nou mouri? Wi! Nou pare pou nou mouri! Sa vle di kisa? L ap mande pou tout branch k ap konvèje vè le palè, pa fè lach, pa kouri. Branch solèy la, ke nou t al chache talè a, nou rive tou pre! Nou rive tou pre! M pa kwè nou pral antre lakay nou. Branch k ap sot Kafou a, y ap tann nou. Branch Vilaj de Dye, y ap tann nou. Branch Dèlma, y ap tann nou. Branch Bèlè, Lasalin, Solino, Petyonvil, Dèlma, y ap tann nou. Paske jodi a, nou te di l, fòk nou asime l, se match final la n ap jwe avèk Jovenel jounen jodi a la. Tounen a Jameson, se Assad. E Jameson la? E nou pèdi Jameson. N ap pran Dimanche. E alo Dimanche? Wi, Jean-Pierre. Wi. Nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, nou twouve nou nan Rue Oswald, kote ke, an reyalite, nou kapab di manifestasyon an ki pa kraze. E manifestan yo toujou la. Men pou le moman, nou konstate gen Anèl k ap gen prezans anfas nou la. E Anèl, se nou pa ansanm avèk nou. Vwala, nou se Rose, e avèk Anèl, Anèl Rose sou Zenith, nou wè ou t al pran manifestasyon an. E depi maten, nou wè ke nou wè, e èske ou kapab eksplike pwosè emisyon lapè ki fèt ak Anèl e Pati la? Antouka, lapè a fèt. Mwen Jovenel pou l pale, aje ke nou menm nou pa ka goumen antre nou menm. Pwoblèm ki gen la, a bèl ti lè pou fè lapè, nou pase pran Bèlè, Bèlè pase pran Gravin, tout ki bò la, e Kafou la. Nou pase yon pa bò salon, yo pito fèmen lòt la, y ap ba nou gaz. Yo pa vle pèsiste, yo pa di se yon pakèt kolonn nèg a zam. Si yo pa sakrifye pèp la pou se responsabilite m. Si yo pa di se yon pakèt nèg a zam ki vini ap fè kout bal avè yo. Aktyèlman la, nou gentan gen lari. Nou gentan bò ri ak sa, n ap mobilize pèp nou, n ap goumen, n ap mete gran rit. Donk la, si nou pa parèt devan palè a, nou menm ki gen zam nan men nou, si tankou yo vin tire sou nou, nou wè la, n ap mete pèp la sou kote, epi ke n ap pran devan. Se poutèt sa nou envite sa. Ok, gwo mas se sa nou pral envite. Ok, paske popilasyon an nou menm, nou menm n ap rantre, èske nou pa ankouraje popilasyon li menm pou ta ale devan palè, pou yo kapab kontinye fè revandikasyon pa yo? Non, paske twòp, gen twòp moun, se poutèt sa m pati se yo pou kont yo. Tankou m di sa ankò, m pa vle rive bò palè la. M t ap eseye rive, paske depi nou tout yo ban nou gaz. M pa vle, epi yo te kite tire sou nou bò palman. Majorite n ap evite yon bagay, pou yo pa di se yon pakèt moun ki a zam, ki vin fè aksyon, yo vin fè viktim pèp la, se pa viktim, ok? Alò, se kòman w ap fè lè se kote akonpanye pèp la, se soutyen manifestasyon. Donk, pou nou fè rezon pran lari an, paske Jovenel, m aprann Jovenel di li fè monte sou pitit li, e li p ap bay pouvwa. Nou pa di Jovenel kouri bay pouvwa tou. Jovenel ap pale a pèp la, pou pèp la konn kòman l kanpe. Nou pa ka annik di konsa, non, se pa konsa prezidan pale. Menm nou menm ki mache a, epi y ap trete nou kidnapin, vòlè. Nou p ap di de bagay sa yo menm. Li se kòmsi sa se yon pèp la menm, an la mache, fò li se fè kontwòl ak peyi an. Bagay la pa fèt konsa. Nou pa kab kòmante nou menm, y ap bloke kòmante nou la pou y ap kòmante nou menm. Ok, vwala, alò, ou menm ou kapab di popilasyon twazyèm sikonskripsyon an, tout moun k ap viv nan k ap viv nan premye e twazyèm avni yo kapab sikile lib e libè, pa gen pwoblèm, pa gen kesyon gwoup ap goumen avèk gwoup anba ankò. Non, pa gen bagay sa menm, nou pa nan bagay sa menm. N ap met tèt nou ansanm epi pou nou jere twazyèm nan. Nou pa nan bagay sa pou tout moun mache alèz, pou tout moun tounen lakay yo, ok? Vwala, Studio, jan nou t ap pale a, nou pa gen reprezantan pa la, epi la, nou pale avèk yo, nou Ok, dakò. E vwala, Studio, se te avèk Anèl, e nou t ap pale, e an di, Anèl li menm ki fè konnen ke moun kapab mache nan zòn twazyèm sikonskripsyon an, lib e libè kounye a, paske yo menm avèk moun ki t ap goumen pou yo, yo fè lapè, yo mete tèt ansanm pou yo kapab fè twazyèm sikonskripsyon an avanse. An gwo, Studio, nou kapab di, e Anèl li menm k ap fè wout e pou mete tèt anba, pou yo kapab fè demokrasi retounen nan manifestasyon an la, alò ki sa pou mete nou nan lari jodi a la. Men jodi a, jan nou te di jodi a se match final la. E jodi a, ban nou kle palè a. Ap pwofite fè yon lòt kote Jérôme Nicolas, ayibobo, mache pou ou. Nou pa obliye se la fin. Ayibobo pou nou jodi a. Nou pa chèche pou nou avèk pèp la. Pèp la Alò, si se konsa, e, bon, sa ki rive la, se ke gen Anèl, Anèl, nou konnen, nou konnen Anèl, nou menm ki rive nan manifestasyon la, nou fè atan, li kòmanse travay yon teren o nivo de Oneda, ebyen Anèl ki kanpe. manifestasyon an pase, e gen sòlda ki bò kote k ap danjere. E vwala, vwala, Anèl, Anèl ki kanpe devan Omega, donk repere devan Omega, repere devan Omega, Anèl kanpe, e vwala, Anèl k ap di manifestan yo pase, Anèl kanpe devan, sou tèt repere, sou tèt repere devan Omega toujou. Apa, li kanpe sou tèt repere, l ap rale manifestasyon an, epi senatè Nenel Cassy, e se depite Frote Delide, ebyen polisye yo te gentan pran depite a, yo mete yo nan yon bakòp, yo ale avèk li, e mentnan nou gen yon sòlda de Anèl ki antoure, e tout sòlda Anèl yo antoure avèk zam a la men, e sòlda Anèl yo, vwala, men li leve zam li anlè, Anèl ki leve zam li anlè. Li leve zam li anlè, donk se yon popilasyon k ap ovasyone Anèl mezanmi, popilasyon k ap ovasyone Anèl, se Anèl avèk responsab baz pilat la, yo de a, yo de a, yo ki kanpe sou tèt tele a, Anèl kanpe sou tèt tele a, wi, nòmalman, nou twouve nou devan Sena nasyonal la, ebyen nou kapab di manifestasyon ki sòti Kafou an, ebyen li menm ki fè direksyon Kanal Leyogàn, nan sousi pou yo kapab al rejojènman, men nou kapab di se manifestasyon pou jiskaprezan, aprè ke te genyen lapolis Kafou ki te akonpanye manifestasyon an, e nan moman n ap pale ansanm avèk ou la, lapolis li menm otomatikman yo te rive Matisan, yo vire polisye Kafou yo, piske te gen yon bakòp ki te gen ladan l senatè Nenel Cassy avèk depite Printemps Délizien, nan sousi pou yo te kapab pwoteje senatè a avèk depite a, ebyen yo te rive nan limit Matisan, ebyen yo te depoze senatè a, ebyen nan moman n ap pale la a, studio, manifestasyon li menm, manifestasyon k ap rantre nan zòn Kò Leyogàn, y ap envesti Granri pou yo kapab rive nan nivo palè nasyonal. Epi jiskaprezan, nou konstate ke Anèl li menm ki toujou nan manifestasyon an, avèk tout staf baz pilat yo menm ki akonpanye popilasyon an, men kòm di w, vrèman, se yon foul imans k ap sòti nan direksyon Kafou pou rantre Pòtoprens, e fòk di jamè vi, e nou kapab di, nan moman n ap pale la, manifestasyon ki kanpe nan nivo Pòtay Leyogàn, yo kanpe nan nivo Pòtay Leyogàn, nou pral gade, n ap gade, nou ap gade, paske nou ta renmen fè yon ti pale avèk responsab, mesye baz pilat yo. Dimanche. Wi, alo? Dimanche. Wi, alo? Se Merino, Dimanche. Wi, wi, n ap tande. Se Merino. Èske ou wè nèg baz pilat yo nan kòmanse sa fè pou di poukisa inite sa te fèt jodi a? N ap eseye, n ap eseye. E mesye ki, yo te derape. Mesye yo te kanpe, yo derape. Yo te kanpe, yo derape. Fon ti kouri, Dimanche, fon ti kouri. Non, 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 non. Yo pa ape. Chèf yo pa ape, chèf yo sou moto. Ok, ok. Yo sou moto. Ok. Yo sou moto. Ebyen, n ap mache, nou pral gade, fon ti tann. Dimanche. Fon ti tann, n ap rive yo kanmenm. Fon ti tann. Dimanche. Dimanche, rete, rejwenn yo, antouka, nou pral jwenn pou boul. Rete, rete sou liy nan, ok. Paske, piske kote nou ye la, nou alèz. Ok. Nou pral gade. Ok, Dimanche, rete sou liy nan. Bouboul? Dimanche, Dimanche, Dimanche. Se Merino, ban m di w. Se Merino, rete sou liy nan, rejwenn mesye yo, antouka, rete sou liy nan. Ok, n ap rete, n ap rete. Dakò. Ok, nou pral jwenn Bouboul. Bouboul! Wi, alo Merino. Wi, sa k pase Bouboul? Wi, nou retwouve nou la dirèkteman devan sou komisarya de Kazo an. Kote ke gen yon gwoup manifestan ki yo menm prezan la nan kad pou yo fè pase yon revandikasyon. Nou gen avèk nou la yon manifestan li menm ki pral di nou ki rezon prezans li devan sou komisarya. Ok. Mwen se Pierre Michel, w ap tande anmwen, pa konnen anmwen, just anmwen kouman w rele. Just anmwen, mwen menm se nèg anmwen Laplèn anmwen, 100 pou 100 Laplèn. Yo arete yon ti jenn gason la gade non. Li ta dwe lage, li pa vòlò, on timoun li ye. Nèg gade non, nèg ki gen mann yo ta dwe arete yo mann, yo pa chache l, sòti manman chache yo mann, arete yo mann, pou yo mete yo mann, kote pou yo mete yo a. Misye li bezwen liberasyon, fò yo libere l. Fò yo mann, yo mann, pèmèt peyi ka fò libere l. Libere l. N ap tann pou la mèt Jovenel li andan palè a. Lè n fini n ap tann pou la mèt Jovenel li andan palè a. Wè pa wè fòk Claude Richard la paske li pa fè anyen, imajine w, on machin ki gen 50 tan depi kraze, yo arete nèg la inosaman epi yo di sendika fè machin nan. Nou wè misye k ap lage jodi a. Vle pa vle, nou wè misye k ap lage. Wi, wi, radyo Tribune mwen mande pou yo esplike ki jan Tintin nan komin nan, ki jan Tintin nan komin nan k ap fè Ok. Apa viktwa se vil, yon fwa li ye. Nou menm mwen se eli, mwen soti Chada. Si yo pa lage misye, sa vle di. Talè se te Kanaran 3, ebyen aktyèlman la se gwoup e Kanaran 2 a ki li menm rive devan radyo a ki nan 42. Yo menm ki rive la e yo kòmsi foul la ankò yon fwa e peu à peu l ap grandi. E jan ke nou wè l la la, e pou moun ki konnen ki toujou devan radyo a k ap tande, aktyèlman la gen anpil moun devan radyo a, ebyen, e sèt fwa si se moun Kanaran 2 ki yo menm rive devan radyo a. Nou gen avèk nou la yon zanmi ki se prezidan sa, nou kwè talè a ki te nan estidyo, ebyen li menm ki gen kèk pwopo ke li vle lanse alega de mouvman ki ap fèt. E rezon ki mete nou pran lari jounen jodi a, se paske nou rive nan yon moman nou pa kapab sipòte ankò. Nou menm nan Kaka 2 ki gen 9 an k ap viv nan chèltè, nou di li lè li tan. Si nèg yo pa t gagote 3,8 milya kòb Petwo Karibe a, t ap gen plis timoun k al lekòl, t ap gen plis jenn gason k ap travay, t ap gen plis jèn nan inivèsite. Prezidan Jovenel, jounen jodi a ou pa kapab bay rezilta, n ap mande w yon konsyon pou bay pèp la soti. Paske nou menm akote prezidan sa, jounen jodi a, prensip fòk fèt tande. E prezidan Jovenel, se operasyon SNU, jodi a nan SNU la, yo ka fè twòp kòb li menm. Moun Kaka 2, pa kapab ankò. Moun Wòdopè, pa kapab ankò. Moun Kanaran, pa kapab ankò. Nou di konsa, li lè, li tan, apre la si sa ka fè, Prezidan Jovenel, fè operasyon SN9, jan w vle a, w ap ba nou kle a, konsa. Wi, wi, gade, bon, nou menm, nou konn sa l koute pou nou fè anbasad la, nou prale, nou tou anbasad la dwat, nou prale paske nou pa kapab ankò. Nou pa gen kesyon pou nou di, nou pral fè soti, anbasad la, nou prale tou dwat. Ok. Se konsa advèsè li menm li ye devan radyo an, gen lòt gwoup mesye ke nou wè lòt bò la k ap eseye apwoche yo, yo menm ki gen kèk mo ke ta nou plase. Dakò. Mezanmi, aktyèlman la ou devan radyo Zenith FM, ki prezans ou nan manifestasyon jodi an? Monchè, prezans mwen la, mwen menm se Kanaran mwen rete, Kanaran 3. Bagay yo jan yo ye a, nou pa kapab, mwen menm m gen 2 pitit, m pa ka ba yo manje, m pa ka peye lekòl pou yo. Chak semèn yo voye yo tounen ban mwen. Mwen de men balanse, jan peyi a ap mache a, nou pa ka tolere l konsa, nou oblije pran lari a nou menm pou nou di Jovenel pou l ban nou peyi a. Avèk moun ki ka dirije peyi a, wè pa wè DDN li ye. Tout kote sa ale, nou pap kite lari a, se DDN li ye tonton! Se kore avèk miray, se yo n ap tann la pou n ale, se yo n ap tann avèk Maritza ou Nikole, se yo n ap tann la pou n ale. Di Jovenel konsa, son militè Raboto k ap pale avè l. Di son militè Raboto k ap pale avè l. Di Jovenel konsa, li te pi pòv ke moun ki te ba l pouvwa a. E kounye a l vin pi rich ke moun ki ba l pouvwa a. Di Jovenel konsa, kounye a li mal. Jameson, anpeche moun yo di betiz. Wi, wi, m di w anpeche moun yo di betiz. Si y ap di betiz pou yon lòt moun. E Jameson, gen yon lòt manifestasyon k ap soti Duvivier k ap vin fè zòn ansanm avè l. Dimanch. Stasyon Imakile a ki nan Mariani. Answit, nou konstate gen anpil chofè moto, anpil moun ki fè deplasman pou vin patisipe nan manifestasyon sa a. An gwo, nou kapab di, nan moman n ap pale la tou, nou konstate te gen prezans senatè, dizon, Colonel Cassy, li menm ki te pase nan zòn nan la. E nou pral pale avèk kèk sitwayen, e yo menm ki kapab di nou kòman sa ye, kòman yo wè manifestasyon an. E sitwayen, yo se Zenith FM, nou se di kòman sa ye. Monchè, nou bezwen pou n dechouke Jovenel ale a. Mwen byen pale pèp la, se tout pèp la pou n ale pou n al. Vwala, ki se manifestasyon ki gen anpil anbyans ladan yo, yon manifestasyon ki gen anpil anbyans, kote ke sitwayen sa yo menm ki sòti nan zòn Gresye, y ap desann Maryani, nou kapab konstate tou gen senatè Nenel Cassy li menm ki deja nan zòn nan, ki pral derape avèk manifestasyon sa a. E fò n di tou, nan moman n ap pale la, sitou, se yon manifestasyon ki derape deja avèk anpil moun, e distans pou yo rive pou yo kapab pase pran moun ki sòti Kafou. E nou pral pase nan foul la pou nou kapab fè tande anbyans la, kòman sa ap dewoule nan nivo Maryani sitou. Dakò, e Dimanche? Alo Dimanche? Alo Dimanche? Non, fò Dimanche gen reseptè, donk li konnen fòk li fè entèraksyon avèk nou. Alo Dimanche? Alo? Wi, ou ap tande m? Wi. Ok. Dakò, Dimanche, Dimanche. Manifestasyon madam Rose Frédéric, e kisa ki mete w deyò jodi a? Manifestasyon mete m deyò pou Jovenel ale. Pou l ale pou l bay peyi a paske jodi a fè 7 jou depi l pa janm pale pou l di yon mo. Se pou l ale. Mesye Rodrgue Souveni pou nan manifestasyon ki sòti, ki kote nou sòti? Bon, nou sòti lavi, daprè mwen menm, mwen wè sa k pi dwòl pou nou lavi a chè, tout bagay chè, fòk Jovenel fè depa Jovenel, se sa nou bezwen, pou Jovenel ale pou peyi a ka gon soulajman. E vwala Sizo, e se konsa sa ye. Ok, Dimanche, n ap pran konje de ou e trè rapidman n ap antre ansanm avèk Irvinson. Dimanche, se rapid. Wi, vwala, Sizo, e nou salye tout moun ki branche Zenith. E aktyèlman la, nan moman n ap pale la, e solèy la ap soti la, e pral soti sou wout nasyonal nimewo 1 an la, pou y al pran wout ayewopò a, pou yo moute sou wout nasyonal la, e pou y al pase pa Kafou Touya, e pou yo moute sou wout ayewopò a. Nou kapab di aktyèlman, se konsa nou soti talè a, e tout 34 katye yo pran lari, e benevòl yo pa soti, moun yo soti, yo soti tout bout, tout 34 katye a la, pran lari, se yon lari menm k ap soti la, sou nasyonal la, yon twazyèm fwa ankò, solèy la deplwaye, nou va pèmèt ke nou tande kòman sa ye. Voilà, c'est Zenith FM. Journée de mobilisation. Kote ke solèy nan lari ankò yon fwa. Prezidan ap soti, ebyen ou mèt pran antèn nan, o moman opòtin, n a kapab rele pou enfòme oditè Zenith yo. Dakò, Dimanche. Vwala, donk, anfèt, sa se Irvinson ki t ap pale avèk nou la. Irvinson an dirèk depi Site Solèy, kote ke nan moman n ap pale la, se solèy lan li menm ki nan lari, solèy lan ki leve, solèy lan k ap soti. E n ap mande avèk swa Franck Lena, e nou konnen Dimanche gentan Mariani, Dimanche bouze anpil. E fòk nou gen yon ide de kòman e moun ki di ke yo genyen Anèl ki fè alyans avèk Bas Pilat, e fò n konnen kòman e yo menm, èske yo kite manifestasyon oubyen yo pa kite, paske moun yo tou t ap chache yo, yo pa t wè yo. E lè jounalis pa t wè kote yo fè, donk nou ta renmen konnen ki kote yo ye yo menm, èske yo kite oubyen èske yo kontinye ap manifeste nan lari a. Ann ale trè rapidman, pastè, m t ap mande w talè a, èske frè w la li toujou lopital la oubyen li lakay ou? Wi, bon, frè Mèt Osnel, se li toujou lopital la nan menm sitiyasyon an, chèn nan toujou nan pye li e li pa jwenn lè swen nesesè pou l te kapab retabli l. Kounye a, kisa ki gen pou fèt la kounye a la? Mentnan, sa ke responsab DDE yo ban nou kòm misyon pou yo kapab tranche sou dosye a, se pèmèt ke nou jwenn yon jij de pè ki kapab al fè yon konsta, e mentnan pou nou voye papye a ba li aprè sa pou yo fè tou. Donk, m panse Mèt Maisonneuve avèk tout lòt avoka yo ap Wi, yo la. chache yon jij de pè. Kòm kounye a la gon manifestasyon terib la. Yo anpire. Alò, pandan m nan mikwo a la, gon moun ki rele nan ri Panamerikèn, li di mesye Anèl yo nan zòn anba a. Sa vle di ke yo mande pou ta gen asistans. Ke zòn ki kote? Ri Panamerikèn, anba lavil, yo di nou. Ah, ok. Ok, vwala. Enben, e nou salye tout staff Zenith lan, nou salye e majistra a ki ap ba nou anpil sipò nan batay sa a, e anpil lòt moun ki ap akonpanye nou, Kanaran, Jerizalèm, tout 15 blòk la, m salye tout lidè yo ki mete men yo nan tout batay la la a depi yè, yo menm tou pou yo kapab revandike pou sitiyasyon sosyal yo. Ok, mèsi. Dakò. Mèsi, pastè. Donk, ann nou pran yon ti poz tou kout Milyen, an atandan nou retounen avèk diferan kolaboratè, diferan repòtè nou yo ki nan lari. Kisa? Ak valè nou gen kòb pou achte bil? Timoun 11 an, 12 an, 13 an, lage kò w nan tchouping. Solino ap kriye m tande Ayiti mele. Moun laplèn ap rele m tande Ayiti mele. Pòdepè Senmak ap rele m tande. Avèk nou la. Jameson, kòman sa ye kounya? Alo, Mèt Osnel. Wi, kòman sa ye? Alo, Jameson? Alo, Mèt Osnel. Wi, wi, ou avèk nou, Jameson, kòman sa ye? Wi, mwen aktyèlman la nan zòn Lizon, avèk gwoup manifestan ki gen pou rejwenn gwoup Kanaran devan radyo an. E mesye yo ki di yo menm yo pral rankontre gwoup. ki devan radyo an, jis yo kapab pase pran e Mike Gao Nicolin, ki yo menm ap gen pou yo desann devan palè. Nou gen avèk nou la youn nan mesye yo, e nou, wi, nou gen avèk nou la Mèt Kesay, e li menm ki pral fè yon ti entèvansyon. Alò, Mèt Kesay, di nou kòman sa ye? Wi, n ap salye tout moun ki sou panèl la, Radyo Tele Zenith. Nou di konsa, manifestasyon sa nou soti avè l depi Kafou, depi Tab, nou desann Kazo, nou pase Kwadèmisyon, nou pase Kafou Chada. Kounye a aktyèlman la nou antre Sonèt la la, pou nou wè, pou nou al jwenn majistra Rony Colin, ki te vin soti kòm yon òm deta ki pran tandans tout popilasyon an, pwoblèm k ap travèse l lan, pou nou al pran yon lòt gwoup ki Kanaran, epi pou nou fè wout la ansanm, pou nou al Palè Nasyonal. Mèsi anpil. Wi, se konsa sa ye, Mèt Otèl, se te yon militan ki te nan gwoup la. Nou pral eseye avèk yon jèn gason ki nan foul la la. E fòk nou di fi, gason, e kou timoun yo tout nèt nan foul la la, yo menm ki ap manifeste nan kad pou yo mande depa prezidan Jovenel Moïse li menm nan tèt peyi a. Nou gen avèk nou la yon manifestan e li menm nou va fè l pale. Zanmi, di nou non, ki prezans manifestasyon an pou jodi a? Monchè, tout moun gen nan manifestasyon san fason, dechouke Jovenel, voye l ale. Paske l pa bon pou nou, nou gen madanm, gen pitit, nou pa ka brase, nou pa ka travay, m ta renmen travay. Nou gen fòs travay, nou pa ka travay. Se konsa, se konsa, Mèt Osèl, fòk nou di, e manifestasyon an ki lage la, anpil anbyans, foul la ki vrèman imans, anpil moun nan manifestasyon an la, deja rara ki deja yo menm lage la, yo pral rankontre e gwoup la, e ki menm devan radyo an, jis yo kapab ale akeyi majistra Rony Colin, pou yo desann nan zòn Palè Nasyonal, Mèt Osèl. Dakò, mèsi Jameson. Rete sou plas, pa bliye genyen yon lòt branch k ap sòti Duvivier e k ap pral rankontre avèk branch ki devan radyo a, k ap tann yo deja pou yo kapab rann yo devan Palè Nasyonal. Mèsi Jameson. An nou pran yon ti poz tou kout nou gen. Mwen fè yon rèv. Pa vin di m reve boul bòlèt la, se peyi a k an danje. Mwen reve, avanse, fon ti chita, mwen fè yon rèv. Mwen reve, avanse, fon ti chita, mwen fè yon rèv, mwen pa konprann ki rèv mwen fè. E si m ta di w kisa l reve, ou pa ta kwè l nan rèv li an. Li tande yon vwa ki di. Je descends. Nou wè gon chans toujou wi e ka mouri Wilky oh oh 4 è aprè midi lari Pòtoprens blanch tout pòt fèmen Pòtoprens tounen jeng yon aktik lage koulèv 7 tèt dinozò woy men youn. Moun nan Nò ap rele m tande Ayiti mele. Moun nan Sid ap. Manifestasyon ki ap sòti Bon Repo a, Rudy Colin ki deja mobilize twoup li la, l ap kite lakou a, majistra ki jodi a la, kepi, mayo, jeans, tenis, misye an mòd jògin la pou manifestasyon an, li ansanm avèk ekip li ki kite baryè a, kounye a se nan lakou a l ap pran la pou l pran direksyon lari a, li pa sòti a machin, li pa sòti a machin, men tout ekip li avèk li. Majistra Rony Colin, ou an dirèk sou radyo Zenith, jodi a ou pral nan lari a, e sa? Wi, bon, Jòj, e ou wè, tankou jan nou te anonse li, e nou te anonse n ap nan lari a, n ap nan yon manifestasyon kote nou te mande e pou moun Mòleya sòti, e pou moun Lizon sòti, moun Santrevil, Kwadèboukè pou yo sòti, moun Kanaran, Jerizalèm, Sen Kristòf, tout zòn sa yo pou yo sòti. E mwen te di mwen menm m ap nan tèt manifestasyon an, e pou nou di non avèk fonksyonman e peyi a jan n prale la, paske e gen yon peyi kòmsi k ap gouvène pa mesye Jovenel Moïse, Sa vle di tout pèp ayisyen ap viv lan mizè, kote pèp la pa ka achte yon ti mamit diri. Ou tande lan manifestasyon ki nan lari a kote moun yo ap di w ti mamit diri vann 13 dola. E pwa, m pa konn pri pwa a mwen menm, e 65 goud. Sa vle di yon ti mamit diri vann 65 goud. Jodi a, e se pa sèlman rete lan radyo oubyen m ap bay radyo Zenith kòm sipò pou akonpanye pèp la. Mwen menm tou m se pèp, menm mizè sa yo konnen an, mwen konnen l tou. Se vre, mwen gen dwa gen plis fasilite pou m manje patat la avèk kalalou a, yo menm gen dwa plis gen difikilte a pou yo jwenn li. Men sepandan, jodi a la m bay vi m, mwen bay tout mwen menm pou nou retire pèp sa a nan fason l ap viv la. E ankò yon fwa, lefètke avèk tout ekip mwen, m ap pile sòl sa a pou m di non a la mizè, non avèk soufrans e non avèk kòman y ap tòtire pèp sa a nan lari a, se fason sa m kapab manifeste l. E jodi a mwen menm Rony Colin, kòm premye sitwayen komin Kwadèboukè a, m pran lari a. E m pran lari a, mwen mande sekirite avèk gouvènman Jovenel la. E wè m ap kòman m ap sòti, mwen sòti avèk yon kepi nan tèt mwen tankou nou sot anonse l, mwen sòti avèk yon djin sou mwen, silefo m mete mayo m anndan pantalon m, m ap fè l pou m montre se pa vyolans nou pral fè. E nou di tout moun ki nan Kwadèboukè, paske nou di Kwadèboukè pou mwen menm e pou Jovenel Moïse, li pa fè pati de peyi Dayiti. Pou lòt majistra k ap tande w, ki yo menm, dènyèman nan fowòm ki t ap fèt nan Triyonf lan, t ap denonse prezidan peyi a, yo te di prezidan peyi a, li pa respekte pwomès yo. Ou gon mesaj pou lòt majistra pa rapò avèk jan w angaje nan batay la, e ki kwè ke devlopman dwe pase pa kolektivite, ou gon mesaj ou di pou nou? Bon, vwala, e devlopman an, ann di, yon majistra se yon ajan devlopman, lalwa plase li la pou l fè devlopman. E lè w gade fason w ap gade menm pwòp fon komin yo, majistra yo pa gen aksè a yo menm. Se depite, senatè ki gen dwa aksè avèk fon komin yo. Jodi a, m ta swete tout majistra ki anndan peyi a, ki sibi de gouvènman Jovenel Moïse la, e pou yo fè menm jan ansanm avèk mwen, e sitou kolektivite a, azèk, kazèk yo, ki bezwen delege de vil yo, ki bezwen kòb fon komin yo a, pou n fè devlopman nan komin nou, nan seksyon nou, nan komin nou, fè menm jan avè m. Di non kòb fon komin yo, an retou de l vin jwenn nou, pou nou kapab fè devlopman nan seksyon yo, nan komin nou. Majistra, e m pral voye w ale, e gen nan manifestasyon yo, anpil gaz, e katouch, e bal tire, ou menm ou sòti jodi a ou pa pè, mwen ou pa gen machin, ou pa gen veyikil avè w, ou pa pè? M pa gen anyen pou m pè, paske se pèp la t nan lari a, èske pèp la pè? Si pèp la t nan lari a, mwen menm tou m fè pati de pèp la, m pa gen pou m pè avèk gaz, katouch, paske tout moun gen pou pase pa lamò. E jodi a, nou di nou pran lari a, nou lage vi nou e sou kont Jovenel Moïse ki mete yon pakèt atoufè lan peyi a, ap tòtire pèp sa. E jodi a, se sèl mwayen pou kapab sòti. Majistra! Sa k ap fèt la, se sòti pou sòti, Jòj. Majistra! Wè, wè, sèl. Sa m wè a la devan radyo a, e premyè fwa m wè l. Tèlman gen moun ki devan radyo a, e ou y ap tann, y ap tann tout ekip la, pou y al devan palè. Bon, pou moun ki konnen kay Rony Colin an, misye nan lari kounye a. Misye nan lari kounye a, li pral vire bò wonpwen an, li pral vire bò wonpwen an pou li pran direksyon pou ale nan zòn radyo a. Majistra, èske w gen dènye mo? E dènye mo n ap di, e tout moun ki te deja ap tann nou bò radyo a, e moun Lilavwa, moun Mòleya, moun Maren, moun Sibè, moun Lizon, moun Kanaran, moun Jerizalèm, moun Koray, Onavil, Wozanbè, nou nan lari deja paske nou menm nou lage, nou di cha a lage, e nou p ap kanpe Kwadèboukè, nou di nou p ap kanpe, nou prale jiskobou, tankou jan Moyiz abitye di l, nou prale jiskobou, paske mwen menm, m gen dwa pa gen pwoblèm ti mamit diri a, men fanmi m gen dwa gen pwoblèm ti mamit diri a. Zanmi m gen dwa gen pwoblèm ti mamit diri a. E jodi a nou di non avèk lavi chè, non avèk fason peyi sa ap gouvène. Vwala se majistra Kwadèboukè a studio ki deja nan lari a, deja nan lari a, li ap pran direksyon wonpwen an la kounye a, apre wonpwen an li ap pran direksyon radyo Zenith, radyo Zenith jan m te di w la, majistra pa sòti a machin, e m konn vizaj sekirite yo, m pa wè yo, m pa wè yo, majistra ki li menm e avèk pantalon jeans li, tenis li, an mòd jògin, kepi l nan tèt li, e li di li enskri l nan batay, nan batay pou mande depa sou pouvwa Jovenel Moïse. Fòk mwen di w, Osner Jean Baptiste, genyen youn nan mè ansyen Sè yo, Jonas Saint Juste ki prezan nan ekip sa a, genyen Timothée Rony ki la, genyen Biwon Olivier ki prezan tou. M pa konn si w gen kesyon, sinon n ap di w repran antèn nan, repran antèn nan. N ap tounen talè, si pa gen lòt kolaboratè. Jòj, w ap tou akonpanye manifestasyon sa a? Wi, m ap tou akonpanye. M pa konnen si nou ka kite m sou liy sa nèt. Ka kite m sou liy sa nèt pou m ta ka bay moun yo anbyans lan, sa k genyen chak minit, chak kote majistra a ye, jiskaske l rejwenn. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou mèt kenbe l, ou mèt pran liy sa pou ou. Jòj, donk na rele moun lòt moun yo sou lòt telefòn oubyen ya rele nou sou lòt telefòn pou nou konnen kòman sitiyasyon ye la nan nivo donk Kwadèboukè. Fòk nou di Bon Repo vrèman lòk e se yon foul imans ki devan radyo a nan moman n ap pale la. Nou gen Bouboul sou liy nan e n ap pran Bouboul. Bouboul kòman sa ye Jameson? Jameson ou la kòman sa ye? Alo Jameson? Wi ou an dirèk avè nou kòman sa ye? Ki li menm tou okipe e tout espas devan komisarya a konble, boure avèk moun ki kapab di nan bon kreyòl.